Hello guys, hello, hello, hello. This is Sister Elizabeth. Mwen tounen back. Pa bliye ke Elizabeth gen yon lanmou ki soti nan Bondye pou nou chak. Mwen salye nou yon fason trè espesyal. Chak manm abòne mwen genyen yo, chak nouvo abòne, mèsi pou ou menm ki te pran le tan pou like, pou pataje, epi pou share videyo m yo. Mwen gen kèlke mwa depi m pa poste, kòm nou tout te deja konnen, mwen te ap pote yon bebe. Kounye a la, mwen genyen 5 semèn depi mwen te fè bebe an, mwen tounen back. Mwen salye nou yon fason trè espesyal, mwen salye manm YouTube milyonè, mwen salye nou chak endistenkteman. Mwen pap fè la, mwen pap site non pou pa gen jalouzi, men mwen salye komite YouTube milyonè e mwen salye chak grenn manm YouTube milyonè yon fason espesyal. Mwen swete nou te gen yon bon fen dane e mwen swete nou pral genyen yon bon ane ke nou deja kòmanse deja, jodi a deja 5 nan ane an, 5 jou deja pase nan ane an. Mwen espere ke nou genyen yon trè bon ane, yon trè bon kòmansman ane. E pou sila yo ki malad, pou sila yo ki nan pwoblèm, mwen espere ke Bondye pral pase ansanm avèk nou pi wo pase èg lan. Pa bliye ke nan tout sa n ap fè, toujou sonje nonmen non Bondye, paske Bondye fidèl, li reyèl, li fidèl, li ka fè tout bagay. Mwen fè ti videyo sa, se jis pou m anonse nou ke trè byento m ap retounen sou chanèl lan, m ap retounen vini avèk aktivite mwen. Pa bliye ke mwen te konn fè manje, mwen te konn fè videyo avèk timoun yo. Bon, pou kounya la, nou nan ane 2023, mwen kwè m te antre nan 2019 nan YouTube, kounya mwen nan 2023, mwen swete ane sa va yon ane pwogrè pou mwen e pou ou tou. Pa bliye ke mwen gen yon lanmou ki soti nan Bondye pou nou chak. Rete soude, one love, toujou pataje, toujou like, toujou kòmante. Pa bliye kòmantè ou yo enpòtan, like ou yo enpòtan pou mwen, pataj ou yo enpòtan pou mwen. Se te zanmi pa w, Sè Elizabeth, ki ap tounen avèk nou, avèk chanèl lan, vini pote bèl videyo pou nou. M kwè anpil nan nou deja fè konesans ak bebe nan short video, nan short video. Bon, kounya nou pral fè konesans avèk bebe trè byento. One love!